Hola, hola, bonswa. Pa bliye nou sou kanal la Belle Josiane or Josiane Media. Mwen vle prezante nou kèlke pwodwi, kèlke parfum ki trè bon e parfum de marque e yo pou le moman la yo trè bon mache. Donk pa egzanp, m prezante nou parfum sa. Men ni. Men parfum an, donk li trè bon, se sèlman a 2000 pesos e parfum sa. Men ni, li trè bon, de marque, si n ap gade li, n ap wè li. Donk mwen genyen toujou anpil parfum e ki kapab, nou konnen nou pa ka negosye odè nou, pou nou dwe toujou santi bon. Yo trè bon pou le moman la, yo nan spesyal. Donk men yo, ce sont des parfums de marque. Sa se sèlman 1800 pesos, men ni. Donk yo trè bon, men yo, de marque, losyon, nou gen yon seri de losyon pou nou, lè nou fin benyen, men yo. Donk mwen gen anpil losyon, pwodwi, men yo. Donk ce sont des produits ki trè bon. Sa se aktyèlman la li sèlman 1500 pesos. Men ni sa se sèlman 600 pesos. Men ni. Donk si nou bezwen, nou, jan m di nou an, nou kapab toujou rele nan telefòn mwen. Se nan 8 29 445 65 62. Se la belle Josiane ki chita nan Santiago, donk de los Caballeros. Men yo, nou gen de parfum, de losyon ki nan spesyal aktyèlman la. Sa e de 1000, sa se 1100 pesos, men ni. Donk yo trè bon. Se pa parfum ou pral pran sant li sou moun, paske sa se orijinal, ok, nan konpayi yo menm yo sòti, men yo. Donk jan m di nou an, mwen gen anpil bagay, mwen gen bon krèm, bon krèm ki bon pou po nou, ki pral fè po nou, lè w itilize krèm sa yo, li fè po w swa, li idrate po w, ok. Donk imajine w gwosè krèm sa, li 1 lit, ok. 1 lit li ye pou sèlman 800 pesos, ok. Donk se vrèman spesyal ki genyen semèn sa yo. Aprovecha spesyal la. Donk men ni, se sèlman 800 pesos, men ni 1 lit. Bagay k ap fè, yon krèm k ap fè w bon ti tan pou pran poz. Donk mwen gen de parfum, de losyon toujou. Mwen gen nan vitrin nan, men ni, tout sa yo se sont des parfums. Sa se sèlman 800 pesos, losyon sa. Ok, sa se 600 pesos, men ni. Donk mwen gen yon pil, yon pakèt pwodwi kosmetik ki nan spesyal kounye a nan salon. Donk, gen pou fi, gen pou gason, pa bliye. Mwen menm pa panse pou fi yo sèlman. Sa se sèlman 1000 pesos, ok? Wè? 1000 pesos. Donk sa se losyon pou timoun. Donk nou kapab toujou achte li, sa 500, 600 pesos. Donk men yo, m pa sèlman panse pou medam yo, men yo m panse pou fi, m panse pou gason. Donk nou pa fè erè sa. Men ni sa se pou gason sèlman 1000 pesos. Ok, men ni 1000 pesos. Mwen gen toujou, m gen anpil, mwen gen anpil, m pa, anfen, anfen, anfen. Donk bon krèm, bon parfum. Men yo, men yo, sa se sèlman 1000 pesos, men ni. Mwen gen ankò, sa se sèlman 500 pesos, men yo. Donk, si nou enterese, nou kapab toujou rele nan nimewo mwen te di nou an. E n ap jwenn yo, n ap jwenn yo. M di nou ankò, sa se orijinal. Orijinal, se pa kopi yo ye. Donk, ou konnen ou pral jwenn son bagay, li la, lòt semèn ou pral jwenn li nan yon mache, nan yon bagay. Non, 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 ditou pa. W ap jwenn li sèlman yon moun ki pou fè kòmann nan pou ou, ki pou order yo pou ou. San se pa, yo pa fè order, yo, ou p ap jwenn yo, paske se pa bagay ki vann nan lari, ni nan okenn lòt kote. Donk, jan m di nou an, mwen gen anpil bagay, anpil pwodwi, anpil krèm, men ni, m gen pwotektè labyal, pwotektè labyal Pou gason, pou fi, men yo. Protecteur labial, se sèlman 110 pesos, ou wè? On protecteur labial, anvan w sòti ou dwe toujou mete yon protecteur labial, ni fi ni pou gason. Men ni, gen koulè, genyen ki pa gen koulè. Donk sa pral depan de gou, de chwa ou. Men ni, ou wè, sa pa gen koulè. Sa se natirèl. Donk, pou gason yo, y ap toujou achte natirèl la ki pa gen koulè. Men nou konnen fi yo ka toujou bezwen ti koulè. Donk, sa se sèlman 400 pesos, men ni, krèm orijinal, jan m di nou. Men ni, orijinal yo ye. Donk, se pa bagay ou pral jwenn, ou pral jwenn okenn lòt kote. Donk, jan m di nou an, pa bliye, nou sou kanal La Belle Josiane, ki chita nan Santiago, men ni. Donk, tout sa yo, ce sont des crèmes ki vann a sèlman 600 pesos. Orijinal, jan m di an, m p ap janm sispann di nou sa, pou n pa panse nenpòt bagay. N ap wè po mwen, n ap wè mwen, ke m pa sèvi a nenpòt bagay, ok? M sèvi a bagay orijinal de marque. Li ka bon mache tou, men, jan m di nou an, menm lè m di nou gen krèm nan videyo a, gen krèm bon mache, men, ou konnen, konpayi yo fè bon mache, yo fè yon ti jan ba pri tou pou fasilite tout moun, ok? Donk, se konsa, men ni, mwen gen anpil pwodui, anpil pwodui. Mwen gen anpil, anpil pwodui la. Men ni sa se yon liy. Sa se yon liy ki gen 6, 5 pasos. 5 paso. Men ni, liy sa se sèlman 2000 pesos. Se super espesyal. Paske se a 3000, 4000 yo vann. Se super espesyal ki genyen kounye a la. Se sèlman 2000 pesos ou bay epi w ap retire liy sa. Kisa liy sa gen ladan? Li gen yon shampoo, men ni, ok. Li gen yon shampoo laseador, men ni, yon shampoo laseador, yon gran shampoo laseador k ap dire anpil tan. Answit, li gen yon balsamo, balsamo yo, se li menm ki rens lan, men ni, yon gwo balsamo, se li menm ki rens lan, ok? Donk apre shampoo ou itilize sa. Answit, li gen yon gotelo, yon sewòm pou cheve, yon gotelo yo di li, men ni yon sewòm li ye, li gen vitamin ladan, donk li gen diferan vitamin li la pou grandi cheve a, anti-caridad li ye, pou cheve k ap kase, e donk depi w mete l nan cheve a, m si ke w ap jwenn rezilta. Men ni sa se yon sewòm li ye, ou ouvè li, se konsa ou itilize, ok, men ni, ok. Sa se twazyèmman, twazyèm pasos, men ni li gen yon mascarilla, mascarilla yon tratamiento, yon tretman, e m kwè yo di l, mascarilla, m bliye kòman, m toujou bliye kòman yo di li an kreyòl. Ok, donk nou ka konprann sa. E se yon tratamiento pou cheve a, pou kapab, pou cheve k ap kase, cheve ki gen chit, ki gen yon seri de maladi. Donk li bon pou sa, se yon krèm li ye. M kwè, ben krèm, asi. Ok, yo di li ben krèm. Donk se konsa, li genyen yon ben krèm ladan, yon mascarilla, e answit, li genyen yon leave-in. Leave-in nan se li, se la. Leave-in se la. E se pou mete, lè w fin lave cheve, ou fin ba l tout tretman sa yo, kounye a, ou itilize se yon krèm li ye, pou cheve a kapab maleyab, pou l kapab mou, pou lè w ap mete woulo oubyen w ap pase blower ladan yo, pou kapab, pa gen, pou yo pa kase. Se yon krèm leave-in li ye. M pa vrèman vre, m pa ka di nou kòman yo di li an Ayiti. Donk, se leave-in, se yon krèm li ye, li la pou l idrate cheve a, pou fè cheve a mou, pou l fè swa, pou l maleye jan w vle. Donk, se pou sa li ye. Donk, jan m di nou an, li gen 5 paso pou sèlman 2000 pesos. Men ni, men ni pou sèlman 2000 pesos. Men ni, ok, 2000 pesos. Ou kapab pase, retire, fè kòmann pa w la pou sèlman 2000 pesos. Jan m di nou an, mwen gen anpil pwodui mwen kapab ofri nou. Donk, mwen pa sèlman Men ni, mwen gon sipè espesyal. M pa sèlman vann pwodui kosmetik sèlman. Mwen gon sipè espesyal, li te a 2000 pesos, kounye a li 1500 pesos. Donk men ni son plancha de ropa, yon fè pou repase rad, yon fè de mak li ye. Men ni se sèlman 1500 pesos. Sipè, men ni, nou e nèf, men ni, la tout liv li, men ni, ok? Ok, donk se konsa, kounye a la m di nou li 1500 pesos. Li te 2000 pesos, kounye a li men. Sipè espesyal, men ni nan La Belle Josiane, nou jwenn tout bagay, tout bon bagay. Men ni, donk la, son de mak li ye, w ap jwenn nan lòt kote yo, li te a 3000, men ni w ap wè li a 3000, men ni, li te a 3000, donk mwen menm te bay li konsa a 2000, pou kounye a la aktyèlman la, 1500 w ap retire plancha de ropa sa, fè sa pou pase rad. Donk se konsa, mwen di nou yon, paske m gen anpil bagay la, anpil pwodui la. Donk m pap gen, m panse ke m pa vle videyo a twò long. M ap kanpe la, men ni, se fè a ki nan sa, li nan bwat li, li nèf, li poko sèvi. Sèlman 1500 peso, m ap bay li. Paske m vle bay kado pou Nwèl la. Ok? Donk nou menm ki la, pa pèdi, pa rate okazyon sa, men ni, yon fè de ropa, men ni, pou nou pase, pou nou pase. Men pou fèt la, la m konnen, jan m di nou, m pa sèlman nan kosmetoloji a, men ni, mwen gen yon seri de ti vè la ki vrèman glason pou nou bwè, e ti diven nou, ti chanpay nou, men yo, ti bwat la sèlman pou 600 pèso, li gen 2, 4 ladan. Ok. Men ni, wè, ke chulo, ke lindo. Li vrèman bèl pou bwè, ok? Men ni, ou mete ti bwason ladan, ou bwè. Donk, se vre. Mwen renmen l anpil. Donk, men ni, donk nou kapab toujou achte li. Si nou bezwen, nou fè kòmand nan, men kòman yo vini. Sa se, jan m di nou an, se bagay de mak, men katalòg. E pa bagay ou pral jwenn nan lari. E, men ni, li gen 4 ladan. Bwat la gen 4, men ni, se konsa. Donk, jan m di nou an, mwen pa sèlman nan pwodui kosmetik, mwen te vle sa ki bèl, mwen gen yo la a la dispozisyon nou, e a dispozisyon m tou, mwen itilize yo, paske lè yo bèl konsa, m vrèman renmen yo. Donk, mwen renmen sa ki bèl, byen antandi. Donk, se sa. Donk, mwen gen anpil pou m ta anseye nou. Donk, nou gen ti bous sa yo. Nou gen ti bous sa yo, men yo. Men ni. Nou gen ti bous sa, se sèlman a 300 pèso. Sipè espesyal ki genyen. Donk, si nou pa pwofite, m pa wè ki lè n ap achte. Donk, pwofite, pwofite, men ni, men ni, yon bèl ti bous. Si nou pa pran, mwen menm m ka pran. Donk, se sèlman 300 pèso, men ni. Apa de sa, mwen gen anpil, anpil sipriz bagay pou nou. An gwo se sa, se konsa, se konsa, se konsa. Ban m di nou, ban m di nou, se konsa. Men ni, sipè, sipè, sipè espesyal. Men ni, sipè espesyal, parfum, lotion. Men ni, m ap mete yo la. Men yo, donk, pwofite, pwofite okazyon, paske li pa fasil pou nou jwenn yo nan pri sa. Men yo, ce sont des choses spéciales, spéciales, super spéciales. Men ni. Donk se konsa. Men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Donk, m ap tann nou, rele, rele, fè kòmann nou, mwen menm m prè la pou m kapab ede nou, e pou nou kapab fè kòmann yo. Donk, an gwo se sa, se sa m te pote pou nou jodi a. Donk, pa bliye ban mwen like si nou renmen videyo a, voye kòmantè nou, e abòne, abòne a chanèl la. Donk, epi pataje li pou lòt moun ki bezwen enfòmasyon pou yo kapab jwenn li. Donk, jan m di nou an, mwen renmen nou e m ap toujou travay ansanm avèk nou. Bye bye, adios.